paske m konn sa konsa ka fè, men lè w gon madanm k ap kouri devan w pou donn oksijèn, mezanmi, li ta di pou mwen. Li ta di pou mwen, èske w ta di la? Se madanm mwen li ye, se madanm mwen li ye. Li soufri avè m, m pa ta. Peyi Dayiti chaje pwoblèm. Akote de ensekirite, kidnapin, grangou, chomaj, lavi chè, pwoblèm sante a sanble pi grav toujou. Sa vrèman tris pou yon pèsonaj konsa ak dlo nan zye ap plenyen soufrans li anndan lopital jeneral akoz madanm li prèske mouri pou oksijèn li pa an mezi pou l achte pou ede madam sila rale yon souf. Ka yo vini pi grav chak jou. Plizyè pasyan pèdi lavi yo paske anplwaye yo nan lopital jeneral chwazi kanpe travay paske salè ki dispoze pou travay y ap fè a pa reponn ak bezwen yo. Se nan kondisyon sa a n ap di yon gran bonswa ak tout zanmi entènot k ap swiv nou de patou. Pa dekonekte, n ap retounen touswit aprè poz la pou tout detay sou dosye sila. Ou bezwen yon antrepriz ki bay pi bon sèvis nan zafè enpresyon sou mayo, kaskèt, men wi sa yo rele kepi a, enpresyon sou seramik, enpresyon sou tas, enpresyon sou asyèt, bidon, pòt kle, w ap plenyen lontan wi paske w jwenn men w pa satisfè de sèvis la. Family Print and Design se referans. Nou bay bon kalite sèvis, pi rapid ak meyè pri. Pa neglije remèt nou kontra w la. Tout tip evènman, anivèsè, maryaj, mayo skolè, ekipman. Banm bòzen, antèman fanmi w lan mèt ap chante jodi a, w ap jwenn sèvis. Family Print and Design chita kò l Dèlma 33, Gérald Bataille, pi wo mache Dumornay. Pou tout detay, kontakte nou nan 40 98 50 36, 47 95 42 63, 47 30 54 14. Votre satisfaction est notre vision. Nou retounen aprè poz la, zanmi entènot, avan nou rantre danble nan enfòmasyon nou pou jodi a, n ap pwofite mande w abòne, pataje epi kite yon kòmantè pou di nou kisa ou panse de sitiyasyon difisil Ayiti ap konnen jodi a la. Bagay yo vrèman tris, bagay yo bay dlo nan zye. Nou rive nan yon pozisyon kote nou ka di nou egziste men nou p ap viv. Si menm sante pa enterese otorite nou yo, bagay yo grav. Tout sa ki pa bon, se ak ti pèp nwa sa li sanble. Ensekirite, kidnapin, grangou, lamizè. Sa ki pi tris, jounen jodi a, si m malad, mwen pa gen lajan, mwen pa bezwen menm met pye m lopital, paske se lanmò m al chèche pi rapid. Kòman nou ka konprann, zanmi entènot, pou yon moun malad anndan lopital jeneral, pou oksijèn, li sijè a pèdi lavi li? Se grav. Kilè otorite nou yo ap pran konsyans? Enfòmasyon an konfime, divès pasyan mouri pandan dènye jou sa yo akoz anplwaye yo òganize yon grèv pou mande ak Leta ayisyen ba yo materyèl pou yo travay epi ogmante salè yo, paske ti sa yo touche a pa ka reponn ak bezwen yo. Sa ki pral lakoz sitwayen sa n ap gade la ak dlo nan zye paske madanm li kapab mouri pou oksijèn li pa ka jwenn. Antouka, si granmoun tonbe nan kriye, bagay yo pa dous vre. Si n ta pran pale nou p ap fini. Nou pral pèmèt ou viv kòman pèsonaj la t ap eksplike nan ki sitiyasyon li twouve l anndan lopital jeneral. Nou pral pèmèt ou viv tou anplwaye yo ki òganize 2 jounen grèv pou fè pase revandikasyon yo. Pa paske m pa kwè nan Bondye, m kwè nan Bondye, m konn sa Bondye ka fè, men lè w gon madanm k ap kouri devan w pou donn oksijèn, mezanmi, li ta di pou mwen. Li ta di pou mwen, èske w ta bezwen la? Se madanm mwen li ye, se madanm mwen li ye. Li soufri avè m, m pa ta renmen ke pou sa ta rive poutèt oksijèn nan. M te di yo m ap rachte, yo pa ban m posiblite pou m ta prete menm yon boutèy. Ou ta bezwen la? Menm yon boutèy, donk kisa m ka fè nan moman sa a? M pa konn kisa m dwe fè. Ou konprann bezwen la, m pa konn kisa m dwe fè. Mèsi, mesye, mèsi anpil. M swete ke Leta pran sa o serye, responsab yo. Moun ap mouri sou tèt yo la, gen anpil moun ki gentan kite lopital la, moun ap mouri sou tèt yo. Gen moun ki mouri maten an la, gen lòt moun ki mouri. Donk m pa ka gade. Pwoblèm ke m gen, se ke m gen madanm mwen lopital la. M oblije ap fè demach pou m wè si m a leve l paske yo di m pa gen oksijèn. Li gen yon dènye oksijèn k ap bay 1 ou 2 zèdtan la aprè sa. Donk si m pa leve l, se mouri l ap al mouri paske yo di l pa ka fonksyone pou le moman san oksijèn nan. Donk mwen mande èske yo ka prete m de twa boutèy m achte. Yo di m pa gen posiblite pou m al achte deyò. Donk m di ki ijans ki ka fè m si yo ta prete m menm youn ki nan, anfèt, nan sal operasyon pou ta mete pou li. Yo di m non. Pa egzanp, li gen yon bò ki paralize, li gen yon bò ki paralize. Donk, malgre m fè skanè tout bagay pou li, men piske l pa ka viv, se madanm mwen, m pa ta renmen l mouri. Donk, m pa konnen kisa mesye yo kapab fè. Menm si se vre, yo gen dwa pa touche, paske yo gen dwa ap revandike yo. Men moun ki pli ijan, yo te ka omwen ba yo sèvis pou yo pa ta kite yon moun mouri sou kont yo. Paske lamò sa koute trè chè. Lè w gen yon madanm ki fè tout vi l ansanm avè w ap pase mizè, e jodi a pou w wè kote ke li pral mouri devan zye w poutèt oksijèn. Oke, donk sa li vrèman di. E pandan se nou nan lopital leta, kote ke leta ta dwe bay sèvis a tout moun. Donk m ap mande dirijan yo pou yo panse avèk ka doktè yo, ka moun k ap fè revandikasyon yo, panse avèk yo paske gen anpil moun k ap mouri sou kont yo la. Gen moun ki gentan kite lopital la. M gentan rele can, se papye m ap mande pou yo ban m si m ka gon transfè, m poko ka jwenn. E menm papye administrasyon m poko ka jwenn, ki fè m oblije la toujou. Men can gentan ale, al tcheke yon lòt. M pa ta renmen dezèdtan rive pou m pa gentan leve pou l pa gen pwoblèm la, pi grav pwoblèm pase sa. Depi kilè li malad? Donk nou gen prè de 12 jou lopital. Depi jedi m lopital la. Donk sa vle di nan 13 jou la kounye a la, depi jedi. Men se kilè grèv la kòmanse? Grèv la kòmanse depi yè. Depi yè grèv la kòmanse. Ok. E depi yè l pa jwenn swen oubyen? Depi yè èske l pa jwenn swen? Donk te gen yon boutèy ki te la, ki t ap fonksyone. Donk sa vle di se dènye boutèy la yo di m ki genyen, m p ap jwenn lòt. Donk mwen m pa ta renmen l mouri paske doktè a sot kontwole tansyon l, li di li an 88, 89, sa vle di li p ap ka fonksyone pou le moman san li. E donk se madanm mwen, m pa konnen kisa yo kapab fè pou nou, pou lopital la. Donk de tout fason mwen m ta renmen jwenn èd la paske sa ap ede m pou madanm nan gen lavi. Donk mwen kwè ke, m swete ke otorite yo pran sa trè o serye pou yo wè kòman yo kapab fè pou nou. Si m te ka jwenn yon boutèy oksijèn kounye a sa t ap ede m, m pa t ap bezwen leve l paske m gen yon lopital leta. Avrèdi se pa medsen yo, medsen yo dispoze yo la. Men sèvis yo pa bay paske medsen yo di menm papye pa gen pou yo ekri, pou yo ta ba w yon preskripsyon oubyen pou yo ta fè yon transfè ba ou pou al yon lòt kote de priz an chaj. Dènye boutèy la, pou konbyen è de tan yo di li rete? Donk daprè sa m gade la, li petèt ka fè maksimòm 2 zè de tan. Maksimòm 2 zè de tan. Donk sa vle di, donk nan moman la, m pa konn kisa m dwe fè, si pou m monte, si pou m desann la. E m ta swete ke donk menm peti frè e sè, si yo te kapab ede m resevwa l, sa t ap fè m plezi anpil. Omwen li pa ta mouri paske se madanm mwen, m pa ta. Men mezanmi, lè w byen gade, w ap peye kòb machin pou vin travay chak jou regilyèman, w ap touche 2800 dola. Sa sa vle di sa ye? E lè fin ankò ap fè 2 mwa, 3 mwa, yo pa ban nou ni ti kat, ni anyen ditou ditou. Menm materyèl ke m pa genyen nan sèvis la pou m lave enstriman yo. Gen defwa, se betadin m ap chache pou m mete pou anplwaye yo pa pran mikwòb. Men, yon gwo lopital leta konsa, pou n ap travay konsa, nou pa ka itilize anyen. M ap peye kay chè, dlo, tout bagay, pou ap travay pou ti kal monnen sa a. M gen 36 an lopital jeneral. Se la m ta pran pansyon m, kounye a la m vin nome 2007, m gen 15 an nominasyon. M ap touche ti monnen sa a. Men m ta mande mwen menm, opatman sa a, se pou yo retire asirans sa a, paske asirans sa a pa itil nou anyen. Si nou al kay doktè kounye a, si nou pa gen lajan pou nou peye, nou p ap jwenn doktè ba nou swen. Si nou mouri la, e lopital jeneral pou nou mouri. Men mezanmi, sa sa vle di sa mezanmi? E kounye a la, prezidan Lasèn, n ap tann li pou l vin pale avèk nou, pou l kab vin di yon mo avèk nou. Paske kounye a la, sendika a bouke avèk bagay sa ankò. Kòman sa se fè pou n ap travay pou ti monnen sa, pou nou pa kab touche ti monnen sa? W ap peye machin, pou peye kay, pou peye dlo, peye tout bagay mezanmi. Mezanmi mwen byen kontan jodi a, mwen rankontre avèk nou la, m pale avèk nou la. Mwen menm se Solange Etienne ye, fè bagay yo mache pou mwen tanpri silvouplè. Nan ki sèvis ou ye? Peti chiriji, peti chiriji kòm enstrimantis nan sal operasyon m ap travay. Se fè plato pou doktè fè operasyon. Se metye sa m aprann. Ou pa gen, ou di ou pa gen bagay pou netwaye plato, kisa ou bezwen pou sa? Oh! Fò w genyen, ou pa gen anyen ditou, ditou. Yo pa voye okenn anyen, yo pa voye likid, yo pa voye klowòks, yo pa voye fab, yo pa voye anyen ditou, ditou. Ki te vwa se betadin m ap pran pou m kab netwaye plato a, pou moun yo pa konekte. Se sa m ap fè. Bagay la, kounye a m bouke avèk li, mwen pa kapab ankò.